bonswa tout moun ki branche LJV Free Music Lessons for Beginners. Nou di mèsi ak tout elèv yo ki gentan branche la, tout elèv ki gentan subscribe nan chanèl la pou Free Music Lesson. Egal la, prepare w, nou pral pran konesans. Jodi a de kisa n vle pale? Nou vle pale de yon bagay ki trè trè enpòtan. San li menm pa gen mizik. Kit w ap jwe gita, kit w ap jwe pyano ou dimwens kibòd, kit w ap jwe bas, s on enfòmasyon ke w dwe konnen. Kisa l ye? Nou vle pale de gam. Ou menm ki konn abitye tande pale de gam, ou ka konn tande sa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Anben, se de sa nou vle pale. Lè w konn ap tande do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ebyen, kisa sa ye? Se sa yo rele gam nan. Yon gam, li gen konbyen nòt ladan l? Li gen 7 nòt ladan l. Menm lè w tande do a repete ki vin fè uityèm nòt la, men an reyalite, yon gam gen 7 nòt ladan l. Kisa gam, kisa nòt yo te ye ankò? Anben se do, re, mi, fa, sòl, la, si. Epi ou fini sou do ankò, e li menm ki fè uityèm nòt la. Men an reyalite, se 7 nòt ki genyen nan gam nan. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ki vin ba w uityèm nan, oke? Men se 7 nòt. Egal ou kòmanse sou do, ou fini sou do. Men si w ap byen kontwole, gam nan, li gen 7 nòt ladan l. Do, re, mi, fa, sòl, la, si. 7 nòt. 7 nòt sa yo vrèman enpòtan paske se yo menm ki sanse konpoze mizik ke w ap tande avèk yon lòt enfòmasyon tou ke m pral ba ou la. Ki enfòmasyon l ye? Nou vle pale de bemòl, nou vle pale de dyèz. Ok? Sonje wi, gen bemòl, gen dyèz. Nan 2 enfòmasyon sa m ba ou la, gon bagay ou pral asosye avè yo tou. Adwat, agoch. Bemòl a la goch, dyèz a la dwat. Bemòl a goch, dyèz a la dwat. Bemòl a goch, dyèz a la dwat. Ban m repran sa m sot di ankò. Nou pale de gam. Kisa gam nan ye? M di l ankò. Ok. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. On bagay ou abitye tande. Anben, se sa k gam nan. Li gen 7 nòt ladan l. Do, re, mi, fa, sòl, la, si. Epi w retounen sou do ankò. Epi, jodi a tou, nou pale de bemòl, epi nou pale de dyèz. Bemòl, sonje sa wi, bemòl a la goch, dyèz li menm a la dwat. Pa nan pozisyon m ye la, w ap met tèt ou nan pozisyon ke w ye a ou menm. Pozisyon w ap gade m nan la, sa se goch pou mwen, oke? Egal bemòl a la goch, dyèz li menm a la dwat. Sonje enfòmasyon sa yo, w ap wè poukisa nan lòt leson ke nou pral genyen, w ap wè poukisa ke m ba w enfòmasyon sa. Ke m ba w enfòmasyon bemòl, m ba w enfòmasyon dyèz la. Epi tou sonje gam yo. Gam gen 7 nòt mizik ladan l, ki se do, re, mi, fa, sòl, la, si. Anben gam sa nou fèk pale de li a nan leson sa, se gam do. Anben gam do a se li menm ki gen nòt sa yo ladan l. Gen plizyè gam. Ou wè chak grenn nòt ke m di w yo la, chak gen gam pa yo. Do gen gam pa l, re gen gam, re s on gam, mi s on gam, epi pou kontinye. Gen plizyè gam nan mizik, men sa s on bagay nou gen pou n pale de li pita. Men pou kounya la, m vle w sonje 7 nòt sa yo ki nan gam do a. Do, re, mi, fa, sòl, la, si. Ebyen, se a leson sa m ap kite w. Mwen swete w memorize l, epi lè nou kòmanse antame pou nou pale de gam, pou nou aplike l nan enstriman an, w ap wè de kisa mwen t ap pale w. Toujou sonje sa e pa bliye. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Memorize l. Epi n a wè nan lòt leson an.